Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a videyo m pote pou nou, m pral pale nou de remèd prezidan Madagascar ta konfime ke l jwenn pou kowonaviris e semèn dènyè a. Alò gen anpil moun k ap kòmante sou sa, yo di yo tande sa deja, kote lòt peyi di yo jwenn medikaman, se pa vre. Genyen tou ki ta fè konnen ke se vre. Jodi a m vin konfime w ke Lèzetazini envesti 1.5 milyon dola nan peyi Madagaskar pou devlope medikaman sa ke prezidan Madagaskar di li jwenn pou konbat kowonaviris. Alò, gen anpil peyi ki di si Madagaskar ta jwenn medikaman sa tout bon vre, li bon. Gen sa tou ki pale de nwa ki di yon peyi nwa konsa pa ka jwenn medikaman deja san yo menm yo poko jwenn li paske yo plis syantifik ke Madagaskar. Alò sa yo, yo pa ka etone kras moun paske nan lavi depi gen la pozitivite gen la negativite. Jounen jodi a, Etazini ki se premyè pwisans ekonomik mondyal voye 1.5 milyon de dola pou ke prezidan Madagaskar devlope medikaman. Èske kòb Etazini voye a li sifi pou devlope medikaman pou tout mond lan? Ou dimwens se pou devlope medikaman pou Madagaskar avèk Lèzetazini, aprè pou Lèzetazini al fè mache nwa ansanm avèl. Kòm nou konnen, lidè Etazini an pa gen sa li pa fè la nan moman pou l defann pouvwa l. Paske pral gen eleksyon di kote dèzetazini, ebyen, si tout fwa on peyi jwenn medikaman sa li an akò ansanm avèk prezidan Etazini an ki se Donald, ebyen pa gen sa Donald pap fè la pou l jwenn medikaman sa kont kowonaviris. Imedyatman li jwenn li, li antre Lèzetazini ansanm avè l, li di se li menm ki depanse, se li menm ki envesti, li jwenn medikaman, bon. Daprè li menm, l ap konsève, l ap konsève pouvwa. Ebyen, nan videyo sa, mwen te pote enfòmasyon sa pou nou, pou m fè nou konnen ke Lèzetazini envesti 1.5 milyon de dola pou devlope medikaman prezidan Madagaskar di li genyen kòm kwa ke l ka trete kowonaviris. Alò mezanmi ou sou chanèl la ki se Radyo Televizyon Kelex. Pa bliye abòne, pa bliye pataje videyo a, pa bliye like, kòmante. Se sèl mwayen ou kapab sipòte Radyo Televizyon Kelex. Kèlkeswa enfòmasyon ki tonbe a, w ap jwenn li sou Radyo Televizyon Kelex. Tchaw, a la pwochèn, mwen renmen nou anpil.